Lè w ap vini, ki jan w fè? Lè m ap vini? Wi! Mami cheri, li dous. Ay, oh! Mami. Se kò, wi. Lè w ap vini, m ale la. Ay. Oh! Vye, ou kraze m wi. Vini. Pa ka kite nou wè kòman l fè wi. Vini. Li fè se, ay, ay, epi, wè jan l brase men l, brase men l dousman. Pou nou ka wè. Ya. Bonjou fanatik nou yo, depan de lè ke wap gade videyo sa. Bonjou oubyen bonswa ankò yn fwa. Non pam se Junior, nou konnen deja se DG li menm gwoup lan ki se Rose Level 6 ki se non chanèl lan. Silvouplè, jodi a nou chwazi pote yon challenge kote ke nou pral fè aksyon verite e lòt bagay toujou, lòt aktivite. Poukisa? Fanatik yo, nou wè ke chanèl lan olye l moute, li vin ap desann. Nou pa konprann sa k ap pase. Ou menm ki vle fè pati de chanèl lan, gen yon pakèt bagay ou gen dwa ekri nou anba yon kòmantè pou di nou men sa w ta renmen. Si w ta renmen yon challenge, ou ta renmen yon prank, ou ta renmen yon sijè kèlkonk nou devlope, n ap toujou fè l pou ou paske n ap travay pou ou, nou renmen w e nou konnen nou renmen nou tou. Ya. Jodi a nou avèk aktris lan ki se Jenny ki toujou jwe sou menm chanèl la ki se Rose Level ke nou kòmanse yon pwojè ki se Zanmi Gate Avni ke li pa twò mache. Nou pa konn sa k pase, fanatik yo pa gade videyo yo, pa kòmante, yo pa like, nou pa konnen kisa k pase. Nou pral pase w aktris lan ki pral di nou kisa l ta renmen menm jan avè m ke m ta renmen nou like, nou pataje videyo yo, nou gade videyo yo pou nou kapab ede nou grandi chanèl la. Silvouplè. Ankò yn fwa fanatik yo. Nou pral pase aktris lan ki pral di sa l ta renmen li menm. Bonswa a tout fanatik mwen yo kòman nou ye silvouplè map mande nou abòne avèk chanèl la pataje kòmante epi like chanèl la ki se Roselin Volcy. Dja. Premye kesyon nou pral poze aktris lan. Premye kesyon aktris lan. Konbyen fwa ou benyen pandan yon jounen? Mwen benyen yon fwa pa jou paske l fè fredi Chili. Yon fwa pa jou? Yon fwa pa jou epi m fè twalèt yon de twa fwa. Yon fwa pa jou. Fanatik yo tande w yon fwa pandan yon jounen. E si moun nan mèt ap mache, li agoch li adwat, li benyen sèlman yon fwa pandan jou a. E si l benyen maten, l pa benyen apremidi. Menm lè l te soti, l nan mache l tout kote, li pa benyen. Fòk nou konnen kijan aktris nou ap fonksyone. Pa gen pwoblèm. Ya. Dezyèm bagay, aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Verite. Verite. Aktris la, avan w vin la, èske w fè bagay? Non. Ou pa fè bagay? Non. Èske w pa fè bagay? Non. Pa bay manti non, pa bay manti. Èske w pa fè bagay? Non, m pa fè. Ou pa fè bagay? Non. Ya. Aksyon ou verite ankò? Aksyon. Aksyon. Ou fin ban m yon ti bo sou tèt bouch mwen. Mwen e koupe w pou mwen ale non mwen. Aksyon ou verite? Verite. Depi kilè ou bat laponyèt? Depi avanyè. Ou pa vin bay manti la non. M pa bay manti non, avanyè. Aksyon ou verite? Kesyon sa mande pou gwo bagay pou desann, pou desann. Kesyon an cho hein, men. Aksyon ou verite? Verite. Èske ou fè threesome deja? Threesome? M pa konn sa threesome nan. Threesome, sa vle di ou fè l a 3. Non. Ou sou yon kabann a 2 fi w ap plimen. M poko fè sa. M poko fè bagay sa. Ok. M poko. Pa bay manti non. Non. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Si mennaj ou, lè mennaj ou pa la, mennaj ou pa la, ou mari w pa la. Ou santi w ta fè yon bagay. Kisa w ap fè? Si mennaj mwen pa la. Ou mari w pa la, ou santi w ta fè yon bagay, kisa w ap fè? M santi m ta fè yon bagay. E vwazen an tou pre ap fè bri nan tèt ou. M ap di vwazen an desann kò li m al siy sab mwen souple. E kisa w ap fè? Epi m ap rele mennaj mwen oubyen mari mwen. E si l pa ka vini? Non, menm si l pa ka vini, l ap ban m de ti pawòl, bagay, jis pou m rekipere. Jis pou w rekipere w. Pawòl ka rekipere w? Yes, m ap rete. Non, bay fanatik yo bay la. Non, paske sa w ap atann pou m di w la, m pa konn fè l. Ou pral, sa w pral atann pou m di w la, m pa konn fè l. Èske ou konn mastibe? Non. Ou poko janm fè sa ditou, ditou? M poko fè l. Ditou, ditou, ditou? M poko fè l. Ditou? M poko. M pa di w non, men m di w m poko. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon. Ou pral moute sou kanape a la. Kanape a konsa. W ap moute konsa la, epi pou ba fanatik yo yon bèl plezi. Oh. Pandan 5 segonn. Gadon zen. Pandan 5 segonn. Byen fè pou. Men w ap moute sou kanape a kòmsi se konsa w ap gouye. Ah, m ap bay bil. W ap gouye pandan wi, bay bil l ap peye. M ap peye, ban m bil. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon. E w ap desann pantalon la epi w ap desann pantalon epi w ap karese ti tèt afè w la devan kamera. Non, sa pa ladan. W ap kapab. Non, sa pa ladan. Pa ladan sa. Non, pa ladan. Aksyon ou verite? M pa nan koken non. Verite. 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 Yes. Si madanm ou avèk manman w nan yon lanmè ap nwaye, ou gen posibilite pou sove yon moun, kiyès nan yo 2 a w ap sove? Madanm ou e manman w, oubyen mennaj ou, m pa konnen. Kiyès nan yo 2 a? Lè m ladan m pa konn sa m ap fè. Oh non non, e pa gen koken. Non, pa koken, m reponn ou. Lè m ladan m pa konn sa m ap fè. Ou pa reponn, li pa reponn. Lè w ladan. Kiyès m ap sove? Yes. M ap sove tou lè 2. Non, ou gen posibilite pou sove yon sèl moun. Madanm mwen m ap sove. Pa bay manti non. Madanm mwen. Oh, men m reponn ou di m bay manti, m pa bay manti. M reponn ou. M reponn ou. M reponn ou. Aksyon ou verite? Verite. Verite. M pral poze w menm kesyon ou menm. Si yo rale yon zam, yo mete papa w, yo mete mari w kanpe, yo rale yon zam, yo di w men zam nan tire youn. Ou gen posiblite pou w tire yon moun. Kiyès w ap tire? Yo ban m zam nan, yo di m tire yon moun. Wi. Ebyen, m ap tire papa m. W ap tire papa w, pa bon menm. E pa bon w ap tire papa w non. Kiyès w ap tire? M ap tire papa m, paske l mouri deja, m ap retouye l ankò. Ah, ou pa egare. Ou pa egare. Ok, aksyon ou verite? Verite. Verite. Konbyen nèg ki plimen w deja? Oh, gadon kesyon. Ok, aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa w plimen sou mari w? M poko, e m pap janm fè l. Poko janm plimen, on ti piti, on ti piti wi, li mèt pa yon gwo plimen non, on ti piti. Menm avèk yon lòt nèg m poko janm pale sou mari m ale vwa pou m ta plimen. M poko fè l e m pap janm fè l tou. M pa nan lojik sa. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Men verite m bezwen bay nèt ale. Verite. Konbyen fwa ou panse fè madivin? Non. M pa janm panse fè sa paske m pa renmen li. Ou poko janm fon ti sou yon ti fwote, fwote titou titou? Poko janm fon ti fik bon ti dwèt kik? Non, bon m pa pati di banm dwèt kik. Ok, ti fi m konnen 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 an, ou poko janm fon ti bay dwèt avèl? Non, non, non. M pa gen relasyon sa a pèsòn fi. M pa renmen l. M pa gen pwoblèm a moun ki li non, men mwen m pa renmen l an swa. M pa gen pwoblèm a moun ki madivin. Tout moun gen chwa pa yo. Aksyon ou verite? Aksyon. Ou gen yon anvi ki pran w se ke ou pa jwenn madanm ou pa la oubyen ou pa jwenn yon fanm w ap ban m yon jemisman kòm ou t ap bat laponyèt la epi w ap ban m son w ap ban m imaj. Ou konprann kesyon an? W ap ban m son, w ap ban m imaj, w ap ban m jemisman, hein. Ou konprann? W ap bat laponyèt. Yes, ou pa jwenn fanm. E grenn ou prese pete pantalon fò w mete l atè. Ah, ah, se konsa. M t ap rete konsa. W ap ban m jemisman. Wi. Wi. E konsa w ap fè? Wi, kouche m kouche. Oh, kouche m ap kouche. Yeah, sa se non. Kouche m ap. Oh. On sa w ta fè menm? Ou t ap pipi? Oh. Konsa m t ap. Aksyon ou verite? Verite. Epi aksyon pa ladan l? Aksyon, yes, aksyon. Kounye a ou menm w a pral moutre m ou menm ki gon anvi, anvi, anvi depase. Epi tou, ou pa gen gason. Ou pral moutre m kijan w t ap satisfè tèt ou a dwèt ou. W ap ban m son, w ap ban m imaj. M pa konn fè l, m pa ka. M pa konn fè l. M pa bezwen konnen si w konn fè l. W ap ban mwen l la. Enben m ap ba w li, men fò m konn fè l pou m konnen kòman. W ap ban mwen l. W ap ban m son, w ap ban mwen imaj. Oh. E w ap ban m mouvman. Oh! Les trois choses à la fois. Dale. M pa konn fè li. Dale, dale, dale. M pa konn fè li. Ban m yon lòt, m pa konn fè sa. M pa konn fè l. W ap bay li. W ap bay li. Ann ale, ann ale. Non, m pa konn fè l. Ann ale, ann ale. Bon, m pa konn fè l pou m fè l. E tout sa m di w pa konn fè l. Enben, men fò m konn fè l. Tout sa m di w pa konn fè l. M pa konn fè l. M poko fè l. M pa konn si m ap fè l, men m poko menm. Ban m yon lòt. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon kòm se nan aksyon. Aksyon. Ou pral kanpe la epi w ap montre kijan w t ap ba yon nèg yon bakchat. Wi. Lè w nan bakchat kijan w gouye. Wè. Sa a pa ka di w pa konn fè l. M konnen w konn bay bakchat. Wi. Yo, w pa met bouda m. Oh. Ou konnen w pa met bouda w. Sou kamera ou met bouda w. E pa mwen kamera. Wi, on bakchat. On bakchat byen pwentu. Le chat, silvouplè. Oh. Ou poko janm sou sa non? W ap byen pwentu le chat. Byen pwentu, yeah. Pou bay bakchat la. Jan w konn bay yon nèg bakchat. Ebyen, wi. Konsa w bay bakchat? Yes. Fè pase moun nan fè. Oh, mwen ba li. Bon, Kanpè pa konnen non. W ap montre kijan ou bay moun bakchat. Ou pike bouda w, mwen bay moun bakchat. Ou pike bouda w. E wotè sa moun nan ye? E ou konnen? Wi, èske wotè moun nan sa ye? E sou kabann m ye, ki bò m ye? Moun kanape. Moun kanape. Montre kijan ou konn bay yon bakchat. Yon bakchat. Jan m konnen ou konn bay li a. Wè. Wè. Oh, ou poko bon. Ah, e 5 minit m di w wi. Oh. 5 minit m di w wi. Men w ap fè m bay li gouyad mwen la, eh. Bon, bon gouyad. Jan w konn bay li a. Jan w konn bay li a. An m bay al swiv tou? Eh. Wi, tout bagay. Oh. Bagay tout. Sa w pa ka di w pa konn fè yo. Ale, ale. Ale, ale, ale. Kòman w gade challenge lan wi, Frantz? Ale, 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 ale. W ap fè yo vin pran m isi bat mwen wi. Ale. Oh. Bat mwen la, yo nan challenge la, m ap gade. Lè manman w gade videyo sa, pou l wè jan w konn bay bakchat. Tèt manman m pa tèlman bon, y ap pa pran l, w ap fè yo vin pran m la, bat mwen wi. Yo, y ap di, y ap di langèt! Manman m p ap gade. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Wi. W ap kanpe la. Verite m di wi. An verite? Ou tèlman sou aksyon an. An verite. Ah, ok, verite. Konbyen fwa w twonpe madanm ou? Konbyen fwa m twonpe madanm mwen? Pa bay manti non. M pa twonpe madanm mwen. Non. M konn panse twonpe madanm mwen, m pa twonpe madanm mwen. Ou twonpe l. Non. Pa bay koze a. M poko janm twonpe madanm mwen. Yes. M pa janm twonpe madanm mwen. Aksyon ou verite? Verite. Verite? Wi. Konbyen fwa w fè masisi deja? Ah! Se yon bagay m pa fè, m pap janm fè. E si m ta reve m fè masisi, m ap touye tèt mwen nan limen maten lè m leve. Wi. Se yon rèv m pa ka fè menm. M pa ka fè rèv sa. Ok. Masisi. M rayi masisi menn. Donk m bon anba ti tèt chanèl. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Èske nèg ki mari w lan, nèg ki mari w lan, èske se yon nèg ou panse fè tout tout vi w avè l? Wi. Yes. Wi. Ou panse w fè tout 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 vi w avè l? Wi. Se w pap twonpe? Non, non. Non, twonpe a pa ladan. Ou genlè bay manti? Non, m pap bay manti. Non, si sa pa ka mache, de preferans m twonpe l, n ap kraze l kite sa men m pap twonpe l. M pa nan twonpe a. Ok, aksyon ou verite? Verite. Kòman? Verite. Verite. Lè w te timoun, ou poko janm fè madanm papa? Oh. Mwen menm fè granmoun bave sou mwen, non, m poko. Ou poko janm fè bave granmoun? Non, oh. Fò m ta gade lestomak ou, fò m ta mennen w nan fò m ta mennen w nan doktè pou y al kontwole lestomak ou pou yo wè si w pa pran bave granmoun. Paske bave granmoun nan p ap rive nan vant ou, nan lestomak ou la l ap rete. M pa, m poko e m pa janm pran bave granmoun tou. Ok. Poko nan ti lepè. Aksyon ou verite? Aksyon. W ap kanpe la, se kòmsi ou t ap bay yon fanm yon pan kabann, se ta papa. Men avè w pou m fè l wi. Oh non. Kòmsi m ta bay yon fanm yon pan kabann. Bon. Jan w sot fè m fè bakchat la, m te jwenn moun m te fè bakchat, w ap kanpe. Men non, bakchat la ka fèt pou kont ou, men pan kabann nan pa kapab. L ap kapab. Pan kabann nan pa kapab. W ap kanpe, w ap. Si w ap ban m fòm mouton w ke m fout w yon pan kabann. Kounya la, w ap aranje w la, epi mwen menm m fout w yon pan kabann. W ap ranje kò w pou moutre m kòman n ap bay pan kabann nan, e pa mwen menm. Oh. Fòk ou fout m pan kabann mete w. Oh. W ap tchwe konsa w ap prale ri tou ri konsa. Oh. Mwen la w goute moun nan konsa. Oh. Ebyen w ap tchwe konsa, w ap ri ri konsa. W ap ri ri konsa. Wi, oh, e pan kabann m ap bay, pan kabann pa gen blag ladan l. Depi w tande nan pozisyon sa ou rive back shot. Pan kabann, ki lòt sa rele ankò? Kisa? M pa konnen, ou konnen. Aksyon ou verite? Verite. Èske w fè zonyon deja? Èske w bay zonyon? Èske w pran zonyon deja? Kesyon an gen 2 volè. Èske w bay zonyon? Èske w pran zonyon? M poko bay, m poko pran. M poko bay, m poko pran. Ou poko bay zonyon, ou poko pran? Non. Bon, ok. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Èske ou konn fè tibèf? Wi. Ou konn fè tibèf? Kijan ou konn fè l? Men m pa gen anyen la pou m montre w. Oh, w ap montre m, w ap fè mouvman bouch ou. Oh, w ap fè mouvman bouch la. Mouvman bouch la. Montre, montre kijan ou konn fè l. Oh non. Wè. Montre kijan ou konn lanbe bèt la. Ay kisa w ap fè? Ay kisa w ap fè la? Montre kijan ou konn lanbe, lanbe bèt la. Kouman ou konn lanbe? Gran frè m ap gade videyo a. Ou pa ka bay manti la. Ou pa ka bay manti la. Ou konn kijan ou konn lanbay. M pa fwa jwenn a yon lanbe a. Non, lanbe m fwa jwenn yon bagay. Frè Jak ou tande? Di m konn lanbe. W ap fè Jak vin pran m la. Pa gen anyen, pa gen anyen, ban m yon lòt. Pa gen anyen pou m lanbe. Ok, pa gen pwoblèm. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou fè tibèf la? Wè. Konbyen fwa ou fè tibèf? Konbyen fwa m fè tibèf la? M pa konprann kesyon an. Konbyen fwa Konbyen fwa ou fè tibèf? Kòmsi, èske chak lè ou fè bagay ou fè tibèf? Non. Èske se chak kilè ou fè l oubyen chak dezi, lè dezi monte ou fè l? M pa fè chak lè m fè bagay. O aza. Aksyon ou verite? Verite. Ah, tout ay verite yo? Aksyon. Oh ya. Montre m kòman w fè lè w ap vini. Men kesyon fanatik yo. Ki kote m prale m ap vini? Wi men, montre m kijan lè w pral vini, ou nèg k ap fè yon bagay byen cho. Byen cho. Ou rete byen cho. Epi konsa ou menm ou sou mouvman w. Ou sou tansyon epi ou santi w pral vini. Kote m te ye m ap vini. Wi, ou santi w pral vini, ou santi w ap vini. W ap vini. M ap vini. Bay son, bay imaj, epi moutre kijan, epi kijan w t ap fè. Ou moutre fanatik yo la. Lè m ap vini, kòman m vini? Lè w ap voye, w ap voye. W ap atrap, m ap voye w atrap. W ap voye. Ale. Lè m ap vini, kijan m fè? Kijan w fè? W ap bay. Ekspresyon imaj? Oh! Ekspresyon vizaj, eskize. Kesyon sa gen nenpòt 5 volè ladan, bon. W ap bay kijan mouvman w fè, kijan w mouvmante w, e ki bri w fè. Sa di 3 bagay. Oh! Wi, alafwa. Lè m ap vini, m ale la. Ay! Ay! Oh! Ou kraze m wi. Vini. Fanatik yo nou wè kòman l fè wi. Vini. Li fè se ay! Ay epi wè jan l wè jan l brase men l. Brase men l dousman pou nou ka wè. Aksyon ou vle. Aksyon. Lè w ap vini kijan w fè? Lè w ap vini, wi, manmi cheri li dous. Ay, manmi. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa ou fè bagay pa jou? Ah, kesyon sa ou ka reponn li menm. Oh. Chak lè w ban m. M pa gen 2 fanm, m pa gen 3 fanm. Chak lè w ban m. M ap tann ou kesyon an la wi. Aksyon ou verite? Verite. Èske anvan m te vin la m te fè bagay? Kòman? Èske anvan m vin la m fè bagay? Èske anvan w vin la fè bagay? Ou ka reponn li. Gon kesyon m poze w. Gon kesyon m poze w. Èske, non m pa fè, si w te fè m pa konnen. Fanatik yo nou konprann wi. Nou konprann bagay yo wi k ap fèt la la wi. Ok. Si w te fè m pa konnen. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Ou rive nan yon pwogram. Kisa, kiyès ou di aksyon? Verite, wi aksyon. Aksyon. Ou rive nan yon pwogram. Ou bwè w sou. Epi, ou gon sèl chalè plimen k moute w. Sèl chalè plimen k moute w. Chalè plimen k moute w. Epi konsa ou kwaze avèk yon nèg. Montre ki pòz ou tap pran. Oh. M pa konprann sans kesyon an. M kwaze avè yon nèg, men nèg sa èske se te nèg mwen deja? Èske m te gentan konn nèg la? Ou pa bezwen konnen. Oh non. M pa Ke se a yon nèg. M pa bezwen chaje pòch pou nèg la pou m pa t konnen m te gentan Pandan n sot bwè yon pwogram, nou sot bwè yon pwogram, nou sot bwè a nou de. Epi lè nou fè yon sèl chalè plimen k moute w. Montre ki Pou ki pòz ou t ap pran? Èske w ta pran pòz? Li ka pran plizyè pòz, sa pral depan de jan vibe la vini an. Egzakteman, imajine w vibe sa, e vibe sa m bezwen. Sa pral depan de jan l vini. E si m di w ou santi w anvayi, ou santi w anvayi, ou santi ke ou ta manje moun, danse wi, li fè sot nan dan w. A wi. Kisa m ta fè? Wi, wi. Ki pòz ou t ap pran, montre ki jan, ki pòz ou t ap pran. Ki pòz m ta pran, sa di m ta, ou t ap kouche, ou t ap kouche epi m moute, mwen m ap fè travay mwen, kouche la ou menm. Anfen y ap vin bat mwen wi pitit ou poze twò gwo kesyon tande, anfen y ap bat mwen. Poze twò gwo kesyon tande, anfen y ap vin bat mwen. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. M pa nan verite ankò. Vin pase devan m nan la. La. W ap kanpe la. Epi tou, w ap ban m yon jòf. W ap ban m yon jòf. Jòf kisa? Jòf bouda w. Vin ban m yon jòf. Dale, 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 dale. E non, bouda w vin pran nan ti tèt afè moun yo la. Non, la w kanpe. Paske fanatik yo pa kwè nan w. Fò yo wè l. E non, bouda w vin pran. E non, bouda w vin pran nan afè moun yo. Ou menm ki ta renmen n fè yon lòt challenge, ou menm ki ta renmen pou n poze plis kesyon, e si w pa satisfè de nonb de kesyon ke nou poze yo, ou ka toujou ekri nou. Anba kòmantè ke w ap fè an, di l ke w ta renmen tèl kesyon, ou ta renmen tèl bagay, keseswa sa w ta renmen an. Paske ou se fanatik nou, n ap travay pou ou, sa ke n ap fè a, n ap fè l pou ou, nou dwe fè w plezi, nou dwe satisfè w dabò. N ap di mèsi avèk tout fanatik ki pral kòmante e ki pral gade videyo sa, challenge sa. N ap di ou mèsi anpil pou sipò w, paske ou te chwazi enjoy videyo sa avèk nou. Yon lòt pwochen fwa, n ap fè yon lòt challenge ankò. Mèsi anpil. Bye.